apèl videyo. M pa konn kisa m pral di l. Gaël ap bay pwoblèm wi la mezanmi. La ki Gaël vle mete m avèk manmi la. Waw. Antoulèka, m rive. M rive la. Bon, sa m pral fè la. Ok, bon, m pral jere sa. M pral eseye. Si m pa ta jwenn li, m pral fè yon fason lè l ap rantre pou m wè kòman l ap rantre. Si m jwenn li tou, fò l di m kote l te ye paske m pa ka konprann anyen menm. Gaël ap mal jwe. Sendy, sa w regle menm? M la pitit, e ou menm? Mwen la, m poze m. M wè depi n te fin kraze semèn pase a, m pa t janm wè w. Wi, e mwen menm ki pou toujou, ki pou chache kote w ye, men ou menm w ap chache kote m ye. M pa renmen lè w di bagay sa, kote m rete? Non, m pa renmen sa ditou lè w di bagay sa. Pale m de ou. Kòman mouvman yo ye? Ah, m poze. Anyen ki serye. Nou menm zanmi trèt sa yo, m pa konprann non men. Ki bagay zanmi trèt w ap pale la? Kòman ki afè zanmi trèt sa? Eh medam! Sendy! E pa y ap rele la? Zanmi w oubyen mennaj ou? Zanmi m toujou ap mande m mennaj, mennaj. Konsa ye, enben m pral konn verite. Zanmi m, zanmi m. Ok, ok, m pral konn verite. An depi nou pale mennaj. Ok. Tonnè. Bonswa medam. Bonswa. Eskize wi. Sendy kòman w ye? M anfòm wi. Ou anfòm? Mwen m trè byen wi. Sèlman ou menm m pa tande, m pa wè poko lè a. Pousè piske m rele w mwen pa twouve w non. Telefòn mwen te gon pwoblèm, li pa t vle pran chaj. Twòp lè w pa wè l pa nan men m, li pa t vle pran chaj, m mete l nan ti chaj. Ah ok. E kòman, kòm m wè nou a 2, sa pap yon pwoblèm si m fè ti akonpanye nou? Bon, m pa konn pou mwen menm, men pou ou ka touye m. Pa gen pwoblèm, n ap mache. Eskize m ka mache nan mitan nou? Sa pa anyen. Pa pwoblèm. Kouzin ou? Se zanmi m. Zanmi w. Gen bèl zanmi wi. Bon, ou gentan wè nan bèl li. Pa di. Mennaj ou se di. Sèl pawòl mennaj, mennaj. Wi, Katoura mennaj mwen. Poukisa? Felisitasyon, bòbòt. Kounye a ou gentan ap di m felisitasyon granm maten sa la. Oh. Oh, sista. Wi, frè m. E, ou konnen m sezi, sista? Poukisa, frè m? Bon, m sot sòti la, m leve maten an, m ap chèche w nan kay la, m pa wè w, menm yon ti kafe ou pa fè pou mwen, ti bas pa gen kontwòl ou. Sa k ap pase konsa, sis? M te la wi, frè m, m pa t sòti non, m te la. Ou te la? Wi, frè m, t anndan. Hehe, bon. Se li m pa jwenn la pou kont mwen. Tonton m pa la. Ban m fon ti chita la. Mezanmi, se tonton m pa la, ban m fon ti chita la. Ah, sanble l dous wi. Mezanmi, tonton m pa la depi maten pou kont mwen la. Ban m fon ti kouche. Ala bagay bèl mezanmi lè granmoun pa la. Kay pou mwen. Fon ti kouche. Se ala bagay lè pa gen granmoun kap pran kay. Se tonton m pa la ap fè gwo bri avè m. Se gad yon ti kabann dous. Mezanmi, fon ti dòmi tou piti. Bon, Jezi pran azil. Kòman Jezi pran azil la frè m? Ban m fon ti chita m mete m alèz bò kot sè m. Sista. M leve maten an m gen yon ti kafe m ta bwè. Ou konnen m renmen ti kafe m, pa vre? Wi frè m. Ou pa vin fè yon ti kafe pou frè w? Non frè m, m pa t gentan fè kafe a. Men m ap chèche w nan kay lan m pa wè w. M te la wi frè, ou menm ki pa konnen m te anndan. Bas ou pa gen kontwòl ou anyen, bon, m pa konn, m pa konprann anyen menm menm menm. Ah frè m te la, mande bas ou pou wè m pa t sòti e la m te ye frè. Ou pa sòti? Non frè. Hee. Bon ki kote w te ye menm? M chèche w ni m gat nan chanm ou m pa wè w. M t anlè a frè. Ou pa t nan salon an. Ki kote w te ye? Anlè a m te ye frè. M te la. Men ou te la men ki kote? Waw kèt mesye. Aprè m al kot Gaël la m pa jwenn li. Kèt. Toujou konn tande yap di, il faut pas attendre que le bonheur rentre chez vous, il faut aller à sa rencontre. Bagay manman m toujou ap di, ki sèl kote l ye jounen jodi a la. Kèt m pa ka ret chita konsa non. Kèt fòk m degaje. Katoua! M pa lwen cheri. Sa w fè kite pou mwen la? Oh. Mwen pa kite anyen pou nou, m konnen w pa ko ap vini. Kòman ou pa kite anyen pou mwen an? Ou pa soti, ou soti, ou pa di m ou soti. M pa konnen ou t ap rantre kounya. Ah, ou toujou sou jwèt ou menm. Ou mèt kite, ou mèt kite bagay la pou moun ou nan jwèt. Epi al chache m non. Bon, ou fè manje cheri w ap kite sou mwen. Poukisa w fè sa? Bagay nou jwe a non. Pou m ti gason sa. Ah, poze tande. Se grangou nan vant pa yon sa non. M konn sa, visye visye konsa. Wap pran pòz limenna, ou pa vin gade, vin gad kòman yo kenbe kiyè tande, pa kite w di goye fò aprann kenbe kiyè wè. Ou pa menm konn kenbe fouchèt. Kòmsa, kòmsa. Pran ti dlo mwen cheri silteplè, tanpri. M pa la avè w, fè pi rapid tande. Men dlo a cheri. Mèsi cheri. Kèt. Mèsi Jezi. Katou. Cheri. M pa lwen cheri. Ou pa tounen? Ah, m alèz wi. Ou sonje m t ap pale w de yon ti dam? De Gaël? Gaël menm. Wi, m raple m de sa. Gade. Di sa w ap fè pou mwen? W ap mete m alawotè. Lè w rive, w ap ban m yon stil prezantasyon an fransè. Alò, m konnen nan lari ou pa dwe pale fransè, gen moun vre, depi w pale fransè, yo di se pòz ou pòz, men se jèn ou ye, ou gon jan ou dwe pale nan sosyete a. Gade, pou montre valè m, w ap ban m yon prezantasyon an fransè pou yo wè m gen moun ki edike lakay mwen. E si toutfwa Gaël pa konn pale fransè? Non, li mèt pa reponn, men ou menm pou montre ke ou kapab. Oh, ok. Wi. Ok, w ap fè sa? Wi, m ap fè sa. Kòman w ap di? Oh! Epi w pa ta di m fè pou ou, tann pou m satisfè w? Non, m konnen nan tèt nou, nou menm, m konnen pil mo lari nou nan tèt nou ki edike nou. M konnen nou. Ay, m konnen e voye anlè. Fè sa byen wi. Kòman w ap di? Yo li di m kòman w ap di non. M pa oblije repete w sa m pral di a, e m pral di. E ou k pral di l? Wi. Ou pral fè m pran wont lòt bò a. Non, pa fè sa, oh oh. Si w pa konnen, m t ap di w kòman pou di wi. Ah! Kòmsi manmi te mete w lekòl, li pa t mete m lekòl. Ah, m te kwè lajan lekòl manmi yo te pase nan gaspiya. Ok. Epi al aranje w cheri pou n ale. M pral fè yon ti chanjman men m prale cheri. Wi, fè sa pi rapid. Ki kote w te ye menm? M te anlè a frè. Bon, sista pou tan la se sèlman ke sèl si ou te anndan vestidò la ou tap mete rad sou ou sèlman pou m pat wè w paske se sèlman la m pat gade. Anben anndan m te ye. Aah bon. Ou bon sou mwen. M bon sou ou. Ou bon sou mwen. Ou konn poukisa? Kòman sa? Ou konn poukisa? Kounya m ba w kote w pase sou mwen. Bon m tou di w men ki kote w te ye. Bon menm lè e si w pat la? E la m te ye. W ap toujou di m e la w te ye. E la m te ye frè. Cheri ou bon sou mwen. M pa bon sou frè la m te ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ou bon sou mwen. Men m pa konprann ou, m wè w ti jan tris. Sa w genyen? Pale avè m. Pa gen anyen non frè. Hein? Ou kwè sa? Pa gen anyen. Non, sè pa m nan m konnen an. M pa konprann. Pa gen anyen. Ye, nan tèt mwen. Mwen te di ti mango la, m bay sa yo, yon semèn la, vye bannann sa yo la. Mwen netwaye li a la lèt pou fè gade menm jan avè jaden sa a. Mwen gade, gade pa non ti jan lè pase sou jaden. Wi maten. Fò netwaye tout bagay sa yo la, mezanmi. Oh, gade sa, gade sa, gade, gade. Ou pa wè. Ou vle ke m pa la, gade, se se baryè a men lajè, mesye. Men lajè pou baryè kite li. Pou m pa la. Se mwen, se mwen, depi m la, ki, gade tan w la, gade tan w. Se, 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 solèy la.